Kèt. M gon kras soup joumou depi 1804. Desalin potko menm mouri, li la. 1804 ou di m wi? Wi. 1 janvye 1804, wi. 1 janvye 1804. M ba w respè w maba. Ah. Ou ban m respè? Ah, ou te. Ah, m di m ba w respè w, monchè. Rèd bwa kale. Ok, frè. Ou konprann sa m di w la? 1804, 2004. Gen la, mesye. Oh, poze, dja. Poze. Ba ou menm nan street. Ama, sa k gen menm? Ah, non. Oh, ankò on poze konsa. Ah. Misye toujou poste apa, men. E sa k fè m rayi misye a, wi. Pou sa, se pou sa sèlman m rayi misye pou sa, wi, frè. Konsa misye ye menm. Oh, pandan se tan m ap konsa, ou pa konn ti leson sa menm? Ki leson sa menm? Ti leson ki di konsa, comment s'appelle notre pays a? Ah, ok, a di comment s'appelle notre pays a? Wi. Ok, m konnen, m konnen l. Oh, mama, ou pa di anyen. Hein? Pou jan m wè la, sanble ou pa konn, ou pa konn ti bagay sa. Ki ti bagay li la? Ti leson sa, comment s'appelle notre pays a? Ti leson an. Ti leson sa. Pa t konnen. Manti monchè, ma, ou pa konnen. Kòm m pa t konnen an. Ah, manti monchè, si w te konnen, ou t ap di. Jan m te fò nan matematik pou m pa t konn leson sa? Yeah! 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 Yeah!